Ann ale non. Bonjour, ou se Justin Fils-Aimé Louis, ou di nou se gran frè Flora, se sa? Wi, jisteman, Flora se ti sè mwen, e Flora se pitit papa mwen. Ok. Ou an tè etranjè? Wi. Bon. Ou, li laba? Li Gwadloup. M kwè pwobableman kay sa e kay li, kay Matisan 17 lan. Wi. Se kay ou, kay Matisan 17 lan, e kay ou? Alo? Se kay ou, kay Matisan 17 la? Mwen santi ke Bob se ap pale, donk m ap. Wi, tande nan telefòn nan de preferans. Non, l t ap mande w èske kay Matisan 17 la se kay ou? Wi, se kay mwen. Se kay. Wi. Se nan Matisan 17 mwen menm tou mwen t ap viv. Sa fè depi an 94. Ok. Ok, ou rive la pou pataje sa avè nou. Bon, mwen toutan tande Radio Caraïbes. Mwen se yon moun ki t ap viv Ozetazini depi an 2001. Mwen toujou se yon sitwayen ameriken k ap viv Ozetazini. Men mwen te deside an 2013 retounen lakay mwen pou m al viv ann Ayiti, ki se egzakteman nan lokalite Fonfrèd. Donk, m ap tande anpil bri, men espere ke m ap Non, non, mèt pale, w ap sòti byen, di l li trè byen. Tande nou nan telefòn nan, pa tande n sou. Ok. Wi, se nan telefòn nan m ap tande. E finalman, lè mwen retounen Ayiti an 2013, mwen jwenn sè mwen Flora gen mennaj li ki se Gary. Men efektivman, se de fanmi moun yo ke nou menm nou konnen. Men kòm etan done mwen te fè lontan p ap viv Ayiti, donk mwen pa gen detay vrèman sou Gary. Men m ap vin aprann an konnen Gary nan moman ke mwen rive Ayiti. Men, ti sè mwen ki se Flora li menm, ki renmen avèk Gary, men gen anpil bagay la ke petèt sè Gary pa konnen de Gary, ke mwen menm mwen konnen paske sè mwen Flora te konn pale avèk mwen. Pa egzanp, pa egzanp? Li di ke, pa egzanp, Gary se yon moun ki renmen Flora anpil. Men mwen ta renmen ke tout moun k ap tande m la, tout fi ki genyen yon mennaj, fè diferans ant yon nèg ki renmen w e yon nèg ki posesif. Trè byen, trè byen. Ant yon nèg ki renmen w avèk yon nèg ki vle genyen w a tou pri. A tou pri. Ya, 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 se sa. Li pa aksepte pèdi w. Wi, wi. Mwen, franchman, mwen sou chòk, mwen poko ka vrèman pale jan m dwe pale. Nou konprann sa. Mwen fini pa te reyalize ke Gary pa t renmen Flora, men Gary te posesif. Gary te vle genyen Flora. A tou pri. Ya. A tou pri. Li pa t aksepte pèdi Flora. Flora, ya. Efektivman, Flora se yon demwazèl ki trè, trè, trè entèlijan. Lekòl la temwaye sa. Inivèsite a temwaye sa. Men mwen menm ki pa t ap viv avèk sè mwen, ki pa t ap viv ann Ayiti, m ap vin dekouvri l se pandan mwen menm mwen retounen Ayiti a. Flora te kite lekòl li, men m kapab di se paske li te nan relasyon sa a avèk Gary. Efektivman, lè m rive, mwen jwenn Flora nan biznis pwovizyon alimantè. E se yon biznis ki te kapab mete moun sa yo lwen nan lavi yo. Ok. Malerezman, jan w wè ke sè l la eksplike w la, yo fè fayit. Men fè fayit sa, se yon bagay ki ineksplikab. Kòm etan done nan moman sa a mwen menm mwen te Ayiti, se Flora fè fayit nan biznis lan, mwen pa t konnen, li pa janm rakonte moun anyen. On dirait que nan posesif Gary li menm, Li pran tèt Flora, fè ke li, yo leve, y ale Pòtoprens. Men jou li prale Pòtoprens lan, li vini, li rele m, li di m ke, a frè m, m ap fè, m pral fè yon vwayaj Pòtoprens. Men l pa di m ke se kite l kite Okay. Depi lè sa a tou li fin ale Pòtoprens lan, nou fè menm 2 a 3 zan nou pa janm pran nouvèl li, n ap chèche l, n ap mande èske l Sendomeng, èske l Chili, èske l Brezil, nou pa janm gen nouvèl li, li pa janm rele nou nan telefòn, Gary non plis pa janm rele nou nan telefòn. Donk yo koupe tout kontak avèk nou, yo menm sèlman gaye nan lanati. Yo koupe tout. Yo koupe tout kontak ak fanmi lan. Nou pa janm konn kote li ye. Men mwen menm, finalman m konnen, m vin retounen ap fè ale retou sou Ayiti, Etazini, Ayiti, Etazini. Epi nan chèche finalman gen yon lè pandan m Ozetazini, Flora sè m rele nan telefòn. Se lè sa a m refè kontak avèk Flora sè mwen nan telefòn. Donk, kounye a lè m vin rantre Ayiti, Flora vin wè mwen Matisan. Nou fè foto ansanm, manje ansanm, fè tout bagay ansanm. Men lè sa a se avèk Gary li vini kote m. Wi. Donk, nou pa t konnen yo te gen pwoblèm, men lè sè m kòmanse vin eksplike m, mwen vin santi ke yo gen ti pwoblèm. Men pwoblèm nan se pa m gen, jan l te konn eksplike m pwoblèm nan se pa avèk Gary sèlman, men se avèk tout fanmiy Gary. Kounye a, li vin rive nan yon sitiyasyon kote ke li santi ke li pa kapab rete ankò. Li anvi esploze, bagay yo twòp pou li. Li pa kapab, jisteman, li pa kapab rete ankò. Mentnan, li rele m pou l di m ke li vle, li di Gary ke l ap kite kay la, men Gary te opoze pou l pa kite kay la, li pa dakò pou li kite relasyon an. Wi. E finalman, li di m, li veye lè Gary al travay, li ramase tout afè l, li pake, l ale Matisan. Men mwen pa t janm di m ke se Matisan l prale. Kounye a, mwen di l konsa, ebyen, w ap kite kay la, ki kote w prale? Li di m, a, ebyen, m apral Matisan. M di, ebyen, pa gen pwoblèm, Matisan se lakay mwen, ou se sè m, e se yon lòt sè m k ap viv nan kay la, donk pa gen pwoblèm. Se konsa, li debake Matisan. Kounye a, pandan l Matisan, kòm etandone Gary pa vle dakò pèdi Flora, sanble te gen jalouzi k ap fèt, paske sè m pa t ka pale avèk yon lòt nèg. Wi, wi, wi. Li kontinye rele l nan telefòn san rete. Finalman, mwen, sè m esplike m sa, mwen di l, w ap bloke l nan telefòn pou w pa ka nan kominikasyon avè l paske ou soti nan relasyon, ou soti nèt. Wi, wi, wi. Kounye a menm, li bloke l nan telefòn. Li itilize lòt telefòn pou l toujou pale avèk Flora. Flora, wi, wi. Men, etandone ke se de moun ki t ap viv lontan, m ka konprann tou, Flora ap gen feblès kanmenm, sitou se fi. E li menm tou, li, e pa ondirè non, sa se konfime ke sè m te konfime pou mwen ke misye fè l menas de mò. Ah wi. Si l kite l, l ap touye l. Wi, wi. Sa se konfime, li fè l menas de mò. Ok. Men mentnan, lè li konfime m sa, mwen pran telefòn mwen, lè sa m te Ayiti wi, m te Ayiti wi. M te Fonfrèd. Mwen pran telefòn mwen, mwen rele l. Gary. Mwen di l konsa, wi, l al fè gwo deblozay, si nou al mennen ti envestigasyon nan Matisan 17 nan ri Bobèf, n ap aprann ke, se si ke n ap jwenn moun ki di nou li te vin fè gwo dega lakay mwen pandan sè m te kite l la. Kounye a, mwen rele l nan telefòn, mwen di l konsa, apa m tande, bon, m pa konprann, ou wè kote ou wè w ale nan Matisan nou abite a, ou wè, pou mwen tande Matisan gen tout move non. Kote nou ye a, kote n abite la pa janm gen dezòd. Non sèlman pa janm gen dezòd, pa gen bwi k konn fèt nan katye a. Moun pa janm konnen si nou menm nou abite nan katye a, fanmi pa m ki abite nan kay sa, moun pa janm tande bri nou. E fò nou di, ri Bobèf la se youn nan zòn rezidansyèl nan Kafou, nan Matisan. Sa tout moun Matisan konn sa. Wi, wi, moun Matisan ka rele la aprè pou yo di w ke ti riyèl sa pa konn gen pwoblèm. Wi, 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 wi. Mentnan, lè sa fin pase konsa, mwen rele l, mwen di l konsa, a, ou pa ka vin fè dezòd sa w vin fè la lakay mwen nan Matisan, ou p ap ka vin fè dezòd, ou p ap ka kontinye vin fè sa. Flora pa avè w ankò, se pou w aksepte ke Flora pa avè w ankò. Ok? Donk, kòm mwen tande w, kòm Flora di m ou menase l de mò, donk, avan w touye Flora, touye m mwen menm. Ok. Avan w touye Flora, touye m mwen menm. Mwen di l sa konsa. La, nou nan ki ane? Nou nan ki ane? Èske m sonje nan ki ane? Se pa, se, lè yo kase relasyon an, se bagay ki petèt ka gen dezan. Dezan, ok. Petèt, petèt. M panse sa ka gen dezan. Paske lè relasyon an, se sa k fè Flora vin pa ka reziste ankò, li tounen nan relasyon an, men l pa janm vle kite m konnen sa. Èske etan pandan Flora lakay ou nan ri Bobèf lan, nan Matisan, se ou menm ki t ap finanse etid li? Jisteman, se mwen menm. Dayè, kite m di w, kite m di w, pou m reponn ou kesyon sa, kite m di w pi byen ke, kòm etan done gen, ou remake ke se a 32 zan ke Flora nan dezyèm ane enfimyè, pa vre? Donk, se paske gen yon ripti ki te fèt nan etid Flora e se li ki, e se renmen de moun avè Gary ki koze ripti sa a, ki fè ke se nan lè sa ou vin wè ke li nan inivèsite. E se pandan, se, alò, se pandan li kase, li wonp relasyon l avèk Gary, li retounen Matisan, paske m gen enpresyon sa gen plis ke 3 zan depi l retounen Matisan, mwen, paske m pral esplike w, ou pral konprann sa. Se pandan relasyon an koupe avèk Gary, li deside retounen lekòl. Li di m sa, mwen di l sa, mwen te enterese l, mwen di l konsa, se nan moman sa se pou tounen lekòl, paske se sa, m di ou pa janm gade w nan glas pou wè w, èske ou pa janm pran yon miwa ou mete l anfas ou ap gade w, pou kite se yon moun ap mennen w nan labou konsa, ap trennen w nan labou konsa. Ou konn poukisa m poze w kesyon sou UNDH lan? Ou konn poukisa m poze w kesyon sa? Non, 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 m vle fè w konn poukisa m poze w kesyon an, paske anpil kòmantè, anpil deba ap fèt pou fè konnen ke UNDH se pa yon inivèsite a bon mache, pou yon nèg ap fè tout depans sa yo, pwobableman depans sa yo ka sisite jalouzi e ke l genyen an, kote l vin posesif lan, e sa fè ke nou menm nou te bezwen konnen, kòm nou pa ka jwenn Gary, èske, paske nou aprann kay lan se pou ou, efektivman, li t ap, li te gen chanm li nòmalman nan kay la, ri Bobèf, Matisan 17, nou te bezwen konnen qui finance ses études, èske se Gary ki t ap finanse etid li, oubyen ou menm ki t ap finanse etid la? M ap rive sou sa, m ap rive sou sa, men m te vle ba w ti detay m ap ba ou a, paske ban m yon ti tan pou sa, kite m ba w ti detay m ap ba ou, men m ap rive sou sa. Rezime yo pou nou, paske lè a ap mache. Mwen konnen, mwen konnen, mwen konnen sa, dayè menm si w ta ban m yon jou la, m gen enpresyon m pa t ap ka fin pale. Dakò. Erezman Bondye ban m fòs ak kouraj, paske avan m te pran telefòn nan, m t ap tranble, dlo t ap sot nan zye m, men finalman m ka pale. Se sa, se sa. Donk, lè l retounen lekòl la, se pandan l kase relasyon avèk Gary, li retounen lekòl, li pase nan reto. Li fè filo. E se jis li rantre nan inivèsite. Tout tan sa yo, mwen pa konnen si anba anba li t ap pran lajan nan men Gary, m pa konnen sa. Men sof ke mwen menm, mwen konnen mwen menm avèk yon lòt gran sè mwen ki Ozetazini, nou fè tout sa n kapab pou nou ede l kontinye lekòl li ok men detay konbyen l peye nan UNDH la alaverite alaverite nou fè sa nou kapab men m pa konnen se li menm ki konnen si l te konn pran on lajan nan men Gary ok donk li pa t sou kont Gary li pa t sou kont Gary jan anpil moun ta vle fè kwè ok paske li pa yon moun k ap ba w tout detay de vi li paske li se yon moun tou ki pa Kòman dirè, ki trè pèsonèl, epi lè l vle fè yon bagay se li l ap fè tou. Ok? Paske Flora mouri gen bagay m pa bezwen di de li. Men si l te tande mwen menm k ap pale avè w la frè l, ok? Flora pa t ap jodi a nan mòg. Paske ban m di w, Mwen te Ayiti la a, nan peryòd 7 fevriye a, mwen te Ayiti. Mwen te Ayiti depi an desanm, mwen kite Ayiti 9 fevriye. Ok? Tande non, kòm l ap viv lakay ou, tande non. Akoz de relasyon l, eskize m, eskize m, akoz de relasyon l avèk Gary, lè m vin konfime ke li avèk Gary, mwen di l konsa, ou konn sa k pase, ou pa renmen tèt ou, mwen pa ka renmen w pase w, donk mwen menm, mwen se yon moun ki te sanse pa gen bòn relasyon avè l akoz de relasyon sa ke l reprann avèk Gary. Ok, ok, ok. E pandan l lakay ou a, pandan l lakay ou an, pandan l lakay ou an, pral vin ap. Eskize m, eskize m, avan w poze kesyon, m ap tou ajoute pou ou, m ap tou ajoute pou ou. Gary pa tiye tèt li, Gary pa swiside tèt li, paske Gary kontinye rele moun nan telefòn. Ah bon? Ok? Wi. Li rele sè m nan avan yè swa nan telefòn. De laba etan. Non, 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 sè m nan ki Matisan, bòfrè m nan ki te vin pale nan radyo a, ou te wè l te avèk sè m tou. Se yon sè m li ye. Li rele l nan telefòn avan yè swa. Sa l di konsa? Li, non, m te di sè m nan, lè l, si li rele telefòn, pa pran telefòn nan. Pa nan kominikasyon avè l. Sè m nan pa pran telefòn nan. Ok. Li rele yon lòt, li rele yon lòt ti paran mwen. Li gen kominikasyon avè l nan telefòn, li rele l chak jou. Chak jou? Wi, li rele l chak jou. Ki dènyè fwa l pale avè l nan telefòn? Ki dènyè fwa l pale? Mwen di w li rele ti, li rele, li rele sè m nan avan yè swa. Nan menm moman an, li rele lòt, yon ti fanmi mwen tou, ki sanse kouzen m tou. Li rele nan telefòn. Donk li gen kominikasyon avèk moun, li la, li pa mouri. DCPJ, DCPJ ap tande w la, yon bann anketè ap tande w. Èske ou konfime pou nou ke Gary sou sòl lan, enfòmasyon fè konnen l travèse Sendomeng, etsetera, Gary an Ayiti aktyèlman? Eskize Bob, eskize Bob, m pa konn ki konfime l ankò, lè m, bon li rele yon kouzen m tou ki Okay, yo pa pran telefòn li. Ok. Avanyè, avanyè, avanyè. Yo ba w ki nimewo telefòn ki rele yo? Èske nimewo telefòn abityèl misye? Non, si yo di l rele yo, sè ke se menm nimewo a. Paske yo pa pale avè l. Sè ke se nimewo a sèlman yo wè k monte, yo pa pale avè l. Bon, n ap tou, n ap konkli avèk yon mesaj otorite yo ap tande w kòm gran frè Nora ki mouri nan jan li mouri la, Flora, tout moun ap gade kadav lan, Flora Marline Nerestan, e konsta k fèt sou kadav la fè konnen se yon moun ke yo britalize l seryezman avan ke l mouri. Ki mesaj ou vle pataje avèk otorite yo e jounen jodi a èske fanmi an nou konsète ansanm pou prepare pou kapab bay yon fineray avèk Flora Marline Nerestan malerezman? Ah Bob, mwen tande w toutan. Se pa paske sa rive a ke m ap tande Radio Caraïbes. Mwen tande w chak maten. Chak maten mwen tande w. Mwen tande tout analiz ou fè deja chak jou ou fè sou Flora. Talè a w t ap fè ti analiz ke sa pa ka pase konsa menm an dcpj ki te la a lè nan ka Evelyne Sincère la se menm dcpj sa ki la. Donk mwen pou montre w ke m toujou tande w. Ok. Donk, kisa ou mande m la pou m al mande ki otorite? Men sè m nan, li mouri la a, bòfrè m nan te al nan radyo a, se mwen ki te di l ale, paske si l pa ale yo vin jwenn Flora gen yon bagay, kounye a yo pral kesyone yo. E fò m ap tou pwofite pou m di w tou ke sè m nan avèk bòfrè m nan, ou wè ki te vin nan radyo a, yo aktyèlman la a, yo vrèman pè pou sekirite yo. Se mwen ki ap pale avèk yo la ki fè yo pa kite kay Matisan an deja. Donk m pa ka gen sè m ki mouri jan l mouri a la a, epi pou se mwen menm fanmi mwen ankò kounye a ki pè pou yo pou youn pa mouri dèyè l. Paske asasen, alò m pa ka di asasen, men prezime asasen an jiskaprezan ki pa janm fè siy de vi a, li montre ke li fè krim nan paske l pa janm vle pale. Li se moun ki pou ta avèk bòfrè m nan nan radyo a jou sa a pou yo te ap chèche sè m nan. Ok? Donk vwala ke se pa t sa k te fèt. Donk, li te gen randevou avè yo pou yo te al nan dcpj, li te gen randevou avè yo pou yo te vin nan radyo a, pou jiska mentnan ou ka wè kiyès k ap pase. Donk, kisa m pral mande otorite? Otorite yo pa janm rele bòfrè m nan ak sè m nan ki te kite nimewo telefòn li. Yo pa rele l. Dcpj rele l. CDPJ li menm li gen travay li pou l fè, men kiyès lòt moun ki rele yo pou ba yo akonpayman? Pèsonn. Donk mwen menm, sa k fè san m nan nan mòg toujou, se mwen menm. Se mwen menm. Se mwen ki di, m te mande enfòmasyon, yo di m si m antere l, si m pran kò a m antere l, se tankou tou mwen di dcpj l mèt kite tout bagay. Donk mwen menm, mwen tyen aske Mennaj Jean Flora gen yon bagay pou l di, mwen pa vle antere kò a epi pou tout bagay rete konsa. Se vre tout se zanmi avèk sè sè Gary men nan sa nou ye la a mezanmi kisa èske m ka akoz yon amitye pou m aksepte ke tout bagay ap pase konsa Gary ap flannen hein pou l rete byen alèz nan lari non otorite yo se pa mwen ki pou mande yo sa pou fè si gen otorite ke otorite yo fè sa pou yo fè a m pa ka mande otorite pou yo fè anyen si yo pa fè anyen pou mwen kisa m pral mande yo pou yo fè hein èske ou menm ou santi gen yon otorite nan peyi a si sè m si te gen yon otorite nan peyi a se paske sè m li ta deyò. Yo mande l pou nou èske Gary gen tatou sou kò l? Si l konnen l trè trè byen èske l. Alo? Poze l mwen si l ka reponn kesyon sa. Alo? Alo? Vwala, vwala. N ap pral kite w ale, nou konprann ou. Èske, èske se konfime Gary s on moun ou konnen trè byen, èske l gen tatou sou kò l? Tatou sou kò l? M pa konnen ke l gen bagay sa yo, paske se yon moun ki trè trè nwa. M pa konnen ke l gen bagay sa yo. Ok. Non. Li te polisye, non? Non, non. Li pa t polisye. Li pa t polisye. Enben dakò. Alò, m pa ka di non, men m pa okouran de bagay konsa. M pa konnen. Ok. Dakò. Mèsi anpil. Di kouraj. Kenbe kontak avèk nou. Dakò.